Salut, salut, sa k ap fèt zanmi m yo? Nou tounen back avèk yon lòt videyo, men jodi a nou pral fè yon ti challenge. M te pale nou de sa, m pral poze Diamant 10 kesyon. Espérons ke m ap ka reponn. Bon, m pa konnen. Depi l reponn, guys, men ni, n ap manje popcorn. Ay. Depi l pa reponn tou, li pral bwè sòs tomat, but m pa konnen. E li di m li se zanmi m, tou sa, m pral poze kesyon yo. Bon, depi l pa reponn. Ki kesyon w poze pou sa menm? Tann! Li pral bwè sòs tomat. Men pa bliye. Nou pral ale, guys, men pa bliye. Avan menm pou n kòmanse, sonje avèk pou abone w si w poko fè sa avèk channel lan. E sitou envite zanmi w, envite fanmi w, vin enjoy menm jan ansanm avèk ou anba tèt videyo ke n ap lage pou ou yo. On y va! Espérons ke m ap reponn. Nou pral kòmanse! Mezanmi, mezanmi, li pral bwè sòs tomat. Sa k pa di m al manje popcorn pito. Non, ou p ap reponn. Sa k di m p ap reponn. Ou p ap reponn. Dat nou zanmi, m pa gen kesyon w pral poze m ke m p ap ka reponn. Nou prale. Premye kesyon se kisa? Ey, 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 ey. Di m. Ap reponn sa. Oh! M pa dakò, m pa dakò. Ok, bon, kòmanse, m ap kòmanse slow. M pa dakò. Di mwen, depi kilè nou zanmi, nou close konsa? M kapab di nou close se apati de debi dezyèm ane inivèsite nou, nan sa ke nou ap etidye, se debi dezyèm ane. Nou te kòmanse pale, se te nan fen premyè ane. Wi, se te fen premyè ane inivèsite a ke nou te kòmanse pale. Nou te kwaze nan, nou te sot nan yon match amikal nan sal fak, nan sal nou avèk yon lòt sal ki t ap pral jwe. Nou te moute menm bis, nou pale. M pa kwè nou te fè echanj nimewo. Men aprè, lè nou vin wè nou moute menm machin, nou kòmanse pale. Se debi dezyèm ane ke nou vin alèz. Paske premye ane m pa t janm konn, dayè premye ane m pa t menm konn si te nan sal la. Li agimante, li gen premye kesyon an, l ap distrè l toujou. Se sa pou m pou m wè. M pa ale vit non. Ou pa p di konbyen non? Non, ou bon. Distrè w toujou. Nou prale de. Li pral di m. Konbyen frè m gen, konbyen sè m gen? Ou gen 2 frè. Konbyen sè m gen? Ou pa gen sè. Ankò w ap manje popcorn nan. Popcorn nan pa pase non. Sa fè 2. Ok. Nou pral kole, li pral pran sòs tomat, guys. Li pral wè l ban mwen. M p ap bwè. Ou p ap, ok. Ki koulè prefere m? Non, poko, mezanmi. M gentan bay plizyè repons. Non. E mwen konnen ke w renmen nwa anpil. Wi, ou renmen nwa anpil. Moun ki zanmi m pa konn koulè sa yo. Oh, ou renmen nwa anpil. Sa se bobo w ap ban mwen. Non, ou renmen nwa. Men se koulè m pi pa renmen. Oh. Oh. M pa pral nan maryaj. Blan? Ou cheri, cheri, pa, pa. Non, men fò bay repons lan. Non, m ap ba li talè. Kounya la, w ap gade. Non! Ale, e m ap manje spaghetti. Li bon, li bon, wi. Son kiyè. Li bon. Non. Non, non, chéri. Ouvre ta bouche. Ouvre ta petite viole. Ah! God. Koulè prefere m, guys, se wouj. Se wouj. C'est bon, ça fait pas, c'est bon, c'est bon. Nou prale pou katriyèm kesyon. Senkyèm. Katriyèm kesyon. Katriyèm kesyon se, katriyèm kesyon se, ban m non zanmi w ou konnen ki jalouz anpil, ki toujou ap pale anpil. Mama. Angelo. Oh, m mande youn ou bay de. Non, m konnen ou pa renmen. Gen de la fès, yo pa vle wè, yo toujou ap jwe. Jalouz on ne peut plus. Yeah, ok. Oh, ou bon, ou gentan desann sòs tomat la. Senkyèm kesyon an, se kisa? Ou prale di m. Oh, l ap konn sa. M pa renmen sa. L ap konn sa. M pa renmen sa. Paske fò m fin manje bwa popkòn nan avan m ale. Ban m jou, mwa ke m fèt. Oh, mezanmi! Non, pa mande m ane an, men m ka ba w jou. E plizyè kesyon sa ye, wi. Non. Sa gen dwa twa kesyon, wi. Non, kesyon sa li pa la twa volè. Fò w reponn tou lè twa epi ou bagay. Ban m jou, mwa. Tu es né jour 25. Mwa, novanm. 25? Se pa 25? Non, non, se pa 25. 25 se mennaj ou konn 25. 23. Mennaj, ki mennaj 23? Non, yo wè se ti tèt bagay sa. 23. 23? Wi. E pa 23 li ye? Cheri, men. Non. Cheri tyen. Non. Boubou tyen. Non, talè. Ou konn ki dat m fèt? 23 novanm. Non, m vrèman wont. 23 novanm. Non, talè, 24? Jezi. Vrèman, m pa bon anpil non, kòm ou konn mwa. Li bon. Chak tan li vin fete avè m, vin manje bwè. Non, dabitid nou pa janm fete jou w lan egzakteman. Lè fini ane sa, le jour menm ou te ansanm avèk mwen. Ooh, 25? 22? Guys, wè. 22? Guys. Bwè, bwè chouchou, bwè. Bravo. M fèt 24 novanm. 24 novanm. Nou prale pou sizyèm kesyon an. Sizyèm kesyon. Di m nan ki mwa manman m fèt. Oh, oh! Mezanmi, mezanmi, oh. Mezanmi, nan ki zen espesyal? Di m ki mwa manman m fèt. Lele, nan ki zen w ap mete m la? Nan ki mwa manman m fèt? Manman w fèt nan yon mwa ki gen lekòl. Nan mwa ki gen lekòl? Non, manman w fèt nan mwa ki pa gen lekòl. Jiskaske mwa pa gen lekòl. M pa dwe eksplike, mwen jan di m se il y a 12 mois, janvye, fevriye, mas, avril, me, jen. Non, non, nou pa jen, paske jen gen lekòl. Talè! Oh, m pa, m pa, bon, jan li out. Out. Out vini. Out vini. Mezanmi, men kòman fè ap poze m jan de kesyon sa yo? Se kesyon ou pa ka zanmi. Ki mwa manman w fèt? On sèl manman, on sèl pitit, ou pa konn ki mwa manman. Non, m konn jou an, men m pa janm konn dat la. Ou konn jou, ou konn jou, ou pa konn dat la. N ap di m la, guys, men. Pour ta petite girl. Ah. Manman m fèt an mwa jiyè, nan menm mwa avèk Lolo. Mwa jiyè. Mwa jiyè. Nou prale, nou prale. Sis kesyon, nou prale pou setyèm kesyon. Setyèm kesyon. Glòt, glòt. Setyèm, degaje m yon ti popcorn. Degaje m manje, degaje m manje. Se yon ti popcorn. Setyèm, non. Setyèm kesyon an. Setyèm kesyon, sa m ka di? Ok. Di m yon pwofesè ke mwen renmen lekòl la. Pa bay non pwofesè a non sou chanèl la. Jis di m ki matyè li ansenye. Ou renmen? Wi. Di m ki matyè. Ou renmen? Wi, mwen renmen pwofesè sa. Mwen renmen. Kòmsi just m renmen l, mwen renmen jan l fè kou, tout sa. Ou renmen? Yes, yes, m renmen pwofesè m renmen. Yon pwofesè ke w renmen? Yep. Ki konn fè kou pou nou. Mwen se ou jis apresye fason ke li fè kou lan. Wi, m apresye fason, yeah, yeah. Depi se li menm, m mèt te gen dòmi kòmsi m ap si di w. Se entèl wi, menm ke m pa gen kaye. M pa konn, menm ke l pa la toujou ankò. Menm ke li la. Se te yon pwofesè de filozofi ke l te ye pou nou. Ke m sonje m te vrèman apresye fason l, byen ke nou pa t gen opòtinite pou n genyen l nan twazyèm ane. Nou te genyen l nan premyè ane. Pa gen lòt ankò? Nou genyen l nan dezyèm ane. Non, ok, ok, èske pa gen lòt pwofesè ankò ke ou konnen ke m apresye lè l ap fè kou kòmsi just. Kòmsi m renmen tande l lè l ap fè kou. Ça demande à réfléchir. Pwofesè ke w renmen. Oh, psikanaliz. Oh, psikanaliz, se, oh, mezanmi. Premyè se te pwofesè filozofi, dezyèm se pwofesè psikanaliz nou te gen nan twazyèm ane. Yeah. Ok, sa va. Nou prale pou uityèm kesyon an. Uityèm kesyon an se. Bon m yon etidyan nan sal la ke w konnen m renmen. M renmen fason l, jan l ye, m renmen kòmsi stil li. Se yon jenòm ke si ou pa ka konprann. Si fò m renmen l. Li toujou klasik nan fason pa l. Li toujou waw. Gen anpil ti klasik nan sal la wi. Se yon moun lè l bò kote w ki di w kole avè m cheri. Cheri pran sant mwen. Gen dwa son lo, gen dwa e moun ou renmen. Caleb. M mèt fè yon ti bagay, m mèt fè yon ti bagay. Oh, gon lòt ankò m renmen tou wi. Men son mesye marye. Oh, mesye Herby. Yeah. Oh, oh, oh. Ou manje twòp popcorn. Son mesye ki di w, cheri, fè m kite madanm mwen. mwen. Yeah, ou gon jan kòmsi y ap ba w love la nan sal la, but ou gen kesyon sa. Mesye a dous, cheri, fè m kite madanm mwen. Nou prale pou nevyèm kesyon. Nevyèm kesyon. Ou manje twòp popcorn. Nevyèm kesyon an. Bon, pou nou dòmi fini menm. Ok, ou pral eksplike m kòmsi yon istwa ke m te di konsa, m te di w, men tèl bagay moun fè mwen, m vrèman sezi, kòmsi yon sipriz yon moun te fè m, kòmsi m te kontan, di m kòmsi ki sipriz li te ye, m pa di w di non moun nan, just, èske w pa sonje yon jou m kòmsi m te rakonte w kòmsi te gon moun ki te fè kè m kontan? Se te yon jou anivèsè w. Se te yon jou anivèsè w e se yon jou nan tout jou anivèsè w m panse ki pi memorab. Oh yes! Nan tèt ou, paske kòmsi ou pa t atann, ou pa t atann a jès lan, ou pa t atann a fason yo, so se te wow, se te vrèman, m pa bezwen di ki moun, men piske m gentan di jou an, gentan wè de kisa m ap pale a, donk so, Oh, gade sa, li ka e mwen menm, wi, li ka e mwen menm. Wi, wi, te vrèman, vrèman kontan. Oh. Bon, dizyèm kesyon, bon, le peuple li pral bwè sòs tomat. Li pral bwè sòs tomat. Dizyèm kesyon an, ou pral di m, kisa m ta di l la, l ap jwenn kesyon sa. Bon, kesyon fasil wi, m ap bwè sòs tomat ankò. W ap bwè sòs tomat. Ou pral di m. Ok, dizyèm kesyon an, li pral jwenn li wi guys. Dizyèm kesyon an se, ou pral di m ke, ou pral di m, ou pa di m, non, ou pa poze ban m non pwofesè la. Jis di m ki matyè li fè ke depi se li k ap vini, m konn di, e di mwen, ann al manje nan bal la, ann al soti, rele yon moun, ann soti, nou pa sou kou a, rele yon moun, ou pa gen moun, rele yon moun ann manje, ann al manje, ann soti, ann al jwenn mas, ann manje. Di m ki kou, kòmsi, ki vrèman pètinan lè pwofesè a vin fè li. A vrai dire, li fè plizyè kou, men m ap ba w youn. Non, ok, jis di m, ok, di m. E konbyen kou li fè pou nou nan twazyèm ane a? Li fè 2 seyans pou nou. Li gen 2, dizon 2 kou. 2 kou. Wi, se 2 kou. E si ou ka ban m non yo? M ka ba w youn nan yo. Non, pa ban m toulède. Ok, se histoire de l'Amérique, non, se géopolitique ke l fè pou nou, se géopolitique. Sa fè 1. E dezyèm kou ke mesye stresan sa, ou konn tande yon moun stresan? Mesye sa ba w tèt fè mal. Se yon mesye ki vrèman stresan nan kou l. Se géopolitique, answit, ki lòt histoire de l'Amérique latine, se pa li menm. Histoire de l'Amérique latine, voilà. Se dezyèm nan. Paske histoire de la Caraïbe, se pa li menm ki te fè l pou nou, donk Bon, ok. Rès bòl popcorn nan mezanmi. Se pou ou kounye la, ou pral di en un mot, kòmsi nan fason, kòmsi ou pral rezime Stacy nan yon mo. Jis apre sa, 7 a 3. Nan yon mo. Rezime tèt mwen, wi, nan yon mo, kòmsi stil de moun nan yon mo, but, yeah, rezime m. Griyendan.com. Griyendan.com, paske an gwo se sa, se yon moun kòmsi bò kote l, ou p ap strese. E se sa ki te manke m premye jou ke m te moute machin ansanm. Kòmsi nou fè tout vwayaj lan nèt, kòmsi w ap pale, w ap bay, w ap pale de tout et de rien, w antre nan sa, w soti nan sa, w antre nan sa, w soti nan sa. E m swete ke nou chak ki la gen yon grenn zanmi konsa tou. Kòmsi yon grenn zanmi menm si w strese depi nou wè, kòmsi griyendan.com. Depi m di nou griyendan.com, depi w malad, depi w ansanm avèk yo, ou di griyendan.com, kòmsi ou delache w, ou destrese w. Si m pa di sa, strès m pa bon non, lakay la m fèmen la m strese, ann soti. So, se griyendan.com ki ka rezime w. Yeah, kounye la, jis kite yon mo pou yon zanmi, kòmsi yon zanmi k ap gade videyo a, jis di kòman ke w renmen l, jis kite yon mo pou li, di l yon bagay. Li gen anpil sèl, li gou. Ok. Jis kite yon mo pou yon zanmi, yon zanmi ke w apresye anpil. Lolo, m konnen ou pral gade videyo a, wi. Nou salye w anpil. Sa se yon lòt manm nan fanmi an, wi. Li jis pa ka avè nou, domaj, men nou salye w Lolo. Konnen ke nou renmen w anpil, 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 anpil. E ou menm tou, pa ezite voye zanmi w genyen ke w apresye anpil lan, voye gade videyo an, e n ap di w orevwa e a la pwochèn!